Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv mwen sou chanèl YouTube mwen an. Jodi a mwen tounen bak avèk yon lòt videyo. Ok, sa fè lontan ke nou pa wè m, se pa kite mwen kite YouTube mwen, mwen la, mwen manke tan, se sa k fè nou pa wè m. Men mwen la. Haitian Pearl ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki toujou pataje videyo l yo, tout moun ki like, ki kòmante videyo l yo. Oh my God! M pa gen mo, mwen pa gen mo, mwen pa gen mo pou m di nou yon mèsi. Mwen renmen nou. M ap di bonswa ankò avèk tout moun k ap gade videyo m sa ke m pral poste a la. Sa pral depan de lè w ap gade videyo a, sa pral depan de ki kote ou ye. Bonjou, bonswa ankò. Videyo jodi a mwen vin pale poukisa nou menm gran zuzu m yo nou renmen fè timoun ki rete lakay nou pase mizè. Ok, poukisa lè nou voye pran timoun nan nan men paran l, piske nou wè paran l pa genyen, nou voye pran l nan men paran l, jis nou voye di, lè nou voye pran timoun nan, nou di, a, m voye pran l, paske m wè w pa kapab avè l, m ap mete l lekòl pou ou, m ap achte, m ap pran swen l pou ou etankou e te pitit mwen. Alò, lè timoun nan rive nan men nou, nou pran timoun sa a, nou fè l tounen esklav, nou fè l tounen estavèk, nou fè l tounen ti sandriyon, nou fè l, m di ti sandriyon, I'm sorry, nou fè l tounen timoun sa a, l ap bwote dlo pou nou tout lasent jounen, ap prale fè tout bagay ke granmoun pa ka fè, se li menm nou fòse timoun sa a fè. Nou konnen lè nou fè yon timoun bagay sa yo, se enjistis li ye. Ou konprann? Se enjistis li ye. Nou pa sipoze pran timoun pou n ap fè l pase mizè, paske timoun jodi, granmoun demen. Pa bliye timoun sa w al pran nan men manman l lan, ou te wè ke li pa t al lekòl, ou te pran nan men manman l, ou di ke w a pral mete l lekòl. Malgre ou konn wè paran yo pa gen mwayen, men yo toujou fè efò pou yo sèvi ak timoun nan byen. Ou konprann? Dèfwa moun nan pa voye timoun nan lekòl, se pa paske li pa vle, men se paske l pa genyen. Men ou menm ki genyen an, ou vin pran l nan men l pou ede l, pa pran l pou fè l tounen restavèk, pou fè l pa janm dòmi nan nwit, ou pa janm ba l manje, l ap mache sal. Timoun nan ap mache kou peny ti dan. Nou, ou pa wè sa, timoun pa w la ki pi gran pase l la, se li menm k ap mennen l lekòl. Alò, ti pitit sa w pran kay manman l lan, li te ka pitit ou, li te ka pitit sè w, li te ka pitit frè w. Alò, pran timoun nan, w ap fè l pase mizè, w ap bat li, w ap trete l sal, w ap trete l tout vye non ke l pa ta merite. Li pa ka manje nan bon asyèt, li pa ka bwè dlo nan bon goblè, li pa ka chita sou menm tab ak timoun ou yo pou li manje. Hein, poukisa? Poukisa li pa ka chita sou menm tab avèk timoun ou yo pou li manje? Alò li oblije, lè w fin fè manje a, ou kite manje pa l, ou ba l manje pa l la nan yon kwen, li chita tankou yon izo, kòmsi se yon timoun ke w izole, ki pa nan sosyete a ditou. Mezanmi, an nou sispann fè timoun pase mizè. An nou sispann fè timoun yo tounen esklav. An nou sispann fè timoun yo tounen restavèk. Lè timoun nan w fè l konsa, lè timoun nan vin gran, timoun nan vin leve tankou yon bèt sovaj. Li pa bon. An nou trete timoun yo menm jan ak pwòp pitit pa nou. Si w ap trete pitit pa w la byen, ou pa trete pitit pa lòt la ou pran lakay li a pou vin rann ou sèvis la byen, se tankou ou pa t renmen pitit pa w yo. Ou konprann? Lè w mete bon rad sou pitit pa w la, ou voye l lekòl epi timoun ki ret avè w la, l ap mache sal, li, dan l pa janm bwose, ou pa janm achte yon bwòs dan pou li, tèt li pa janm penyen, li pa janm gon bon sandal nan pye, li pa janm gon bon rad sou li, li pa janm, cheve l pa janm penyen, hein, timoun sa, ti figi l pa janm sanble a yon timoun, ou pa janm achte yon ti krèm pou li pou l benyen, ou pa janm achte yon ti savon pou li pou l benyen, ou pa janm achte. Kòmsi menm jan w wè w ap gade ti zong ti pitit pa w la si l pwòp la, konsa tou w ka gade ti zong pa lòt, pa timoun ki ret avè w la. Ou ka gade si l pwòp tou paske se sèvis l ap rann ou. Paske sèvis timoun ki ret avè w la ap rann ou, pitit ki sot nan vant ou p ap fè l pou ou. Fòk nou renmen timoun ki rete ansanm avèk nou. Fòk nou gade yo byen. Fòk nou p ap imilye yo. Fòk nou sispann ba yo manje graten. Lè nou fin bay pitit nou tout bon manje ki bon an yo, nou menm nou lage sa k pa bon yo ba li. An nou sispann imilye timoun. Paske jodi a, ou kapab wè w ap imilye timoun sa, w ap fè l pase mizè, demen si Dye vle, lè l fin gran, si l tonbe nan yon move pozisyon, l ap di se gras a matant entèl ki te konn fè m pase mizè jodi a. Si li te mete m lekòl, se pa la mwen t ap ye, se pa sa mwen t ap fè. Si li te gade m menm jan a pitit pa l yo, se pa konsa m t ap vin ye. M te ka vin soti yon moun ke m te vle ye, ke l ta vle ye demen si Dye ve. An nou sispann maltrete timoun yo. An nou sispann imilye yo. Timoun ou pran pou fè sèvis pou ou a. Lè w ap fè timoun nan pase mizè, sa se yon gwo gwo danje ke l ye. Ou konn sa? Se yon gwo danje li ye. Paske timoun nan, li santi li pa nan po l, li santi l pa alèz. Paske, dèfwa timoun sa ka fè w mechanste, ou ka voye l al pran dlo pou ou l al krache ladan l, ou konn sa? Sa k fè w konnen l fè l? Paske l ap krache, paske w ap fè l pase mizè. Pa bliye, lè w ap fè yon timoun pase mizè, ou wè l pa janm di w anyen. Li pa ba w repons, tout sa w fè l, li pa di w anyen, tout sa w di l, li pa di w anyen. Se pa paske l pa konprann, men li konnen l pa lakay manman l, li konnen l pa kay fanmi l, imedyatman li pale, li konnen w ap bat li, w ap fè l pase mizè, ou ka ba l move kou, li oblije reziye l. Ou konprann? Li oblije reziye l. Men, lè w fè timoun ki rete avè w la pase mizè a, li pa bon pou pitit pa w yo. Se pa antre nan kad edikasyon pitit pa w yo, paske jan w, li pa yon egzanp pou timoun ou yo. Jan w wè w ap fè lòt la pase mizè a, e konsa pitit pa w yo pral pran yon lòt timoun pou vin fè pase mizè. An nou sispann al pran pitit moun yo lakay yo, lan peyi yo, lan men manman yo pou nou vin pran pòz vin di n ap fè byen pou yo, epi lè nou fini, nou pran l, nou ap fè l pase mizè. Majorite timoun ke yo vyole, se timoun ke yo pran, gran limenna, gran zouzoum yo al pran lakay paran yo, vin mete ansanm avèk yo pou rann yo sèvis, pou bwote bwote komès, bwote fè tout bagay pou yo ale lan dlo lannuit, tout lasent jounen ap voye yo lannuit. Se majorite se timoun sa yo yo fè yo vyole. Pase timoun sa a, moun nan gentan wè l pa gen pèsòn, li te mèt fè l nenpòt bagay, li pa gen moun k ap kanpe pou li, bon li dakò pou l fè timoun sa a nenpòt abi, nenpòt bagay. An nou sispann fè vyolans sou timoun yo. Whatever. Menm si se te pitit pa w, menm si se te timoun ki ret avè w la, ou sipoze gade timoun nan byen. Lè ou wè w ap manje sou tab, bay timoun nan ki ret avè w la manje a, nan yon ti kwen, nan yon ti asyèt ki pa ta sanble menm pou ta bay chen lakay ou manje, e ladan l ou ba l manje, timoun nan santi li imilye nan kè l. L ap grandi avèk endiyasyon sa nan kè l, ke ki sikatris ki p ap janm efase nan kè l. Silvouplè, an nou sispann imilye timoun yo, an nou trete timoun yo byen, an nou sispann fè timoun yo mache sal. Menm jan ou pran l pou l rann ou sèvis ou, pou mache fè sèvis pou ou a, pou lave veso, pou lave kay pou ou, pou fè tout bagay pou ou, pou fè tout travay ki merite, ki egziste nan kay ou a, an nou pwoteje yo tou, an nou fè yo pwòp, an nou ba yo manje ki bon, an nou mete yo lekòl. Pran, fè edikasyon yo menm jan ak pitit pa w la demen si Dye ve pou pa pou timoun sa pa soti avèk yon move entansyon nan tèt li ok. Se Haitian Pearl ki te vini avèk ti videyo sa pou nou. Mwen konnen gen kèk moun ki pap kontan ansanm avèk mwen. M pa fè l pou m fè tout moun plezi, men mwen menm mwen fè l paske m santi, paske m wè kèk timoun ki rete kay moun k ap pase mizè. Ok, kèk timoun ki rete kay moun y ap imilye, kèk timoun ki rete kay moun y ap fè mache sal, ke yo pa kòmsi yon timoun ki izole. Silvouplè, ou ka fache, men m pa fè l pou fè kè tout moun kontan. Ok, si w renmen ti videyo sa, bay yon like, kite yon kòmantè. M pa pè nenpòt vye kòmantè yon moun ka fè anba videyo a, men m pa pè paske m konnen e pa tout moun k ap renmen l. Ok, m konnen e pa tout moun k ap renmen l. Silvouplè, make sa m di nou an, an nou sispann fè timoun yo pase mizè, epi lè nou pran yo met lakay paran yo, si yo pa t lekòl, mete l lekòl, paske si w pran l se pou l ede w, ede l, l ap ede w tou. Ok, Haitian Pearl ki te vini avèk ti tèt videyo sa pou nou. Mwen renmen nou e m fyè de nou. M ap vini avèk yon lòt videyo pou m fè kè tout moun kontan. Si nou pa kontan nan videyo sa, m ap vini ak lòt. Ok, yeah!